3 pour 5 3 pour 5 nous redonner J'aime te promettre. Papa, il s'est dit promettre ses dettes. Sans 5. c'est dernier vidéo clip. Euh, Because I miss you. Parce que je me songe. Je vous dis, je à depuis après Madame Ni et manager Jazzatou. Sous-y, -si, a décidé, il a décidé, unfortunately, quitté nous. Et quand même, son moment qui était difficile et difficile pour Jebitz parce que ça a pas de trop de temps depuis ça a passé. E, souzi a lèl ki te e, timoun deyè, e, jè bit kan pil reskonsabilite, e, logon mounou mar yo avivavel, ebyen se lèl e, pa la, pa fwa yo di se lèl moun na pa la wapre tout impotans, li wapre tout bagay net. Emen, because I miss you, se video sa, mizik sa jè bit fè, e, pou ekspres, e, sentimon, e, ke jan ke l sonje souzi, e, depi apre, Et l'homme bon ça. Et bien, je vous disais, nous allons parler avec uh, Jibit. Nous avons un plaisir à speaker avec lui, manager, madame, amis. Et puis, what's next for Deben? Est-ce que Jazap a continué? Est-ce qu'il y a un l'autre manager? Qui Est-ce que Jibit a pour l'autre et Jibit, jeune garçon toujours. Et, mais quand même, c'est ça qui quitte dehors, qui j'en sais pas? c'est welcome, son plaisir. Et qui j'en même? Mwen la. Kèmè telefon nan. Hey, yes, mwen pa ban feedback wè kè. Aè. Mwen avanse sa api pri. Mm mwen. -hmm. Ok. Ok. Mwen bon la? De, lan bon. Wè, ouais, bon. Bonsoir Elfrid. Kèmè wè la men? Bon, um, nan fòm. From... Mwen nan son mikro, zè m barè vè nan ok la. Lò, zè mwen pa met linèt nan? Ouè de la tè? Wè, mwen fon de bozèl. Mwen fon de bozèl. Dje, kèmè wè yè men? Bon. Mwen ap viv, mwen ap kèmè, mwen ap travèl. Okay. Se, travay, travay, kontinuy travay. E travay, travay Travay, kontinuy travay Travay Me kamem e, Debe souzi ale, nou te voye kondoleans nou mm -hmm. Nou te pale avon mm -hmm. Meson bagay ou pot ko jem pale publikman Malgre ke jazare pre aktivitel mm -hmm. Nkwe, e, Nou te boston resaman mm -hmm. e, Nou repren nou e, Mwen menm ki poko eksperyans Sa Sa Même, ou menm ki pase la dan Unfortunately Kishon wap di la vel Pase souzi se ton zan mi avan Vin madam Vin maryaj Ti moun And now Li pa la How you dealing with it? Bon mba kwe sou bar ekwe mwen men Poutet pa mba Sou bar ekwe mwen men Mta mwen mswete pou Pou mwen mime Ou kompanyan Paske ti moun man sa kom si

yon an moun labo, baya baya tan, la, kote, place. ki labou, an moun tan nan mouve tan, epi kou nyala ou pral chachon kote, wap chachon plas, ki, bon? pour... ki plas ki bon, pou anter yon moun ke, chè, ki chave kou men. Waou. An ah, monsonje sa, son bay kou e, monsonje sa kou e jodi a, mou kapi wap chachon plas, epi mdi ket, mdi di monsho a, ten mson bay, son moun ki bayan men chale, son mbez an bonpye bo ap metel. Kou nyala, an moun ki labou, C'était comme si, pour moi, c'était non pied j'avais des pieds d'arbre. J'avais des pieds d'arbre pour me donner de bons pieds bois et ça, ça, ça qui me fait me sentir bien, qui m'a fait me sentir bien. Vous mm -hmm. comprenez ah, C'est un moment qui était plus difficile. Et pour moi, c'est comme si je voulais vraiment arrêter sous les coups Commencer à parler sous les coups qu'il y là a. Je ne vraiment pas pour ça. Parce que même... Si je me connais je me rends que je suis Mwen bral pase bon simitye, mwen vire, mwen fon lot wote. Waw, pase ou pa... E zafen ke moun ki pense ki mwen daval mi simitye nan, nan videyo a ou, me <laughs> zan mi. Mwen bok wote ton simitye ki mwen baka mwen kabase mwen. Oh. So, but, mwen jen di nan mizik nan, bonje baye, bonje pan, mwen baka fanyak sa. Me chante mizik sa, ki jen sa teye? Bon mizik sa, se yo nan pigou pouje... Se si yon non nan pi, son proje ki pi difisil ke m travay nan vim, e, e ma, e ma pekri mouzik lontan, ma fe mouzik lontan, mou travay vek an pilatis, mm -hmm. e mou ka di, me kapil mouzik poutet pam, men, ki jom pral dekri nan mouzik, ki sa an moun teye pou, reprezenti pou, e pi moun apala anko. Fè kompwen? So, e kom si, ket pa gen ase, pa gen ase liv, an nou di ke men kout apren, bon, e ta bon mwen mwen dis 20 liv, mwen ta mm. kombina ansam, ki jan ou ka, ka summarize tout sa, ke ou vle di mwen nan andayon sel ti bout mizik ki 5 minute, minute. 4 minute, 5 minute. 5 minute. Ok? So sa te difisil, sa son lot poje anko ki te difisil pou mwen. Mm -hmm. um, men mwen te avay li, mwen te avay mizik la, we mwen kriye, pou mwen ki bak wane, mm -hmm. uh, e nan mi tan miksaj la, Ah, m fin fè miksaj, epi, m fin fè miksaj, epi, epi, <laughs> epi, m te kon patnèm la, Baby One King, epi, m chè, m chè, sè te la, ta la kalan, epi, epi, m soti, m chè kwa zave, m chè di, o, sò gen, m chè wap kriye, m di, m di, m fini, m fin miksè. Sò, lè m fin miksè mizik la, m kriyon kwa. Paske, m wè ke son proje kom se m fini, E, e pou jan m fin proje a, lò, kom si m di ok, e kom si son lò tentèman. Rilis proje a, fè soti, fè videyo a soti, son lò okay. tentèman li. Ok. Nan videyo a, realize videyo a, se ou menm ki direkter, se ou menm ki ekri senak, ki jan ou te di, ki jan ide pou fè videyo a, ki jan te di waw? Bon, bon, bon ide a, pr pwemye man, m, m te di, m a, pase m balap genk, Ba, de fwa m, m fè n direk videyo pa m, men mm -hmm. m, m te bezon lot direk te pou videyo sa, paske m te bezon lot ide tou. Okay. Men ide, pa majori de idea, se te mwen menm pase, m te wè ke m pa te work, m, bezon mè te simitye la dan, m pa te bezon mè te zombi la dan, oubyon moun non an fantom, m pren foun moun blurry, nan, pase pa gen moun ki ka jwe wall dam la, pa gen moun ki te ka jwe wall la. So, so, li pa la fè sens nan okay. videyo a pou mwen menm. Videyo a se selebri la vil. E sa fè m metè an blan m pa m metè an wak. Ok. An prejn m joun foun an sel ti sen ke m metè an wak la dan. That's it. An, uh, me apre sa, an, tout videyo an blanet. E, m de di, selebrasyon la vinyan se dansi. Dansi, vizan m pou m pou ti moun. E, mam se se ton nesli te, an enfimien, e, e, el te konti ke ti moun. Son pediatripe nesli e. Yeah. Che love kids. So m di, ok, me ide a. Ide a se ti moun. Il timent et puis utilise timent yeto. Ok. <générir> okay. Soko là um, jazz bon on est <générir> hmm. <générir> <générir> jazz cette jaz, année Jazz c'est qui était acteur principal au Koweit. Yeah parce que mais de est de de video, jazz de qui gagne trois ans seulement. Trois, trois ans, trois an. ans. dans vidéo ah. Acte. Est-ce Est-ce qu'elle dit act juste act Est-ce qu'elle comprend parce que par quoi elle comprend le niveau ça qu'a fait là. Bon les les

Apre sa, le gen do a di, apre sa mdi, you wanna tell mami something? Ebi di, I miss you mami. Ebi mtou rekwade l menm kote ya. Wow. Baw, ebi mdi, ok. Sa, bafuti pa, ba premier, premier rekwade msi wapre rekwade, se omaj a maman. Wow. Baz. Eji. Men kon ya la, e, ou menm, ou gen jazz, e... Toute bagay fi, men eske wap, koumbye tan la proun pou, pou, pou retounen nan, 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 nan normalite ou? Pou normal. Eske nan, nan. ou komanse repran aktivite ou, koum nouwe jaza, retounen programasyon, paske jaza se pa selon ou men, gen pil gen kevote 6-7 moun ki depande ou men, par apwa jaza pou yo fekik pou yo moutede san, nou te, -te oblije retounen ave aktivite wou? ou, ou men eske ou komanse reekipe ou, eske ou komanse repran ou? Bon, um, repren mou apon titan. Okay. Paske se ton bay ki te subit liye, se pa jist kom si... Eske souzite malade? Non, li pat malade. Li pat malade, se kom si... Ou konen, te kon ti problem tansyon baye, men se pat baye ki te pou fe, kom si sa arrive, men ou konen. Anpil fwa, souvan, ou gen do a gen yon problem, e pou pa realize sa. E plouze moun gen nan di kal domi, e pi yo ke yo ploke, e pi yo kampi, yo fon kriz kajak yale. Men... ou pas pas de mettre dans tête comme si son bail qui t'a passé okay. et il y comme si gens qui ont un problème bonheur donc mais il y a des mm -hmm. si palpitation tout petit on prend dit qu'elle si a palpité de temps en temps on nous docteur dit a peut-être c'est ça qui a agi sur ça on prene, men, pas kouy, ne, ke, non, point juste Aldouan miye bil blev. E pi pou bin sou son moun ke mte bala vel tou men mjouwa. On pren, sou mou pale bozoun midi yun er. Mbat la basi mte antouni. On pren, Kalifornia, e pi mbala vel. E pi l di, you wanna talk to your son? E pi l fe mbala jazz, met video, telefon, mbala jazz. E pi tam konen l l l al travay, di toujou relem nan wote al travay. Jous pa relem, e pi mdi... E pi mbrelem, e pi gantifiyan... On <mans> voit mm -hmm. Nathalie, il une mm -hmm. Avant qui, qui ah, 23 ans, me dit juste que que sous ma e dit ah qu'on est maman me Il me dit ah parce que so, qu'on le travail. So, il va aimer mm, mon yeah. annuel, est bien quand on a tout parce que on petit quitter ma Et puis ça il dit dit il va pas et puis me dit ok juste Ge lan bilansen pi yo, diyo se releme pi yo dimi. Wow. Mwen sak pase. So sa se ti bi yon nan pi gwo mwen. Pi, mwove jou. Pase mwen mwen le a malise pou an avyon matre. Yo dimi pa gen vol. Sa vle di, fwa mwen fe sware a nan hotel la. Dome, pa gen domi. Pa gen vol pou matre pou matre. Pa gen vol pou matre mwen mwen kote a. Pa gen vol pou matre mwen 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 kote a. So mwen oblije. Rétez-vous à demain si Dieu veut. The longest night. The longest night of my life. Ça veut dire. Je me sens que je me dors, oui. Je me sens que je me dors à 11h. Je me suis à 11h15. Non, ça ne me donne pas. Après ça, je me suis dormi à 1h du matin. Je me suis à 1h05. Après ça, je me suis levé à 5h30 du matin. C'est un bagage comme si. It's tough. It's tough. First time. First time. Asko mm -hmm. bo pa, pa jè mpe di moun ki close nan an tou rajou deja? Bon, oui, mpe di ton tom tout denye moun la. On pren ke, ke mèm pa tro close an Samavelle. An mm -hmm. Orlando. On pren se... On pren mè... Mè sa se home. Sa se la kaye. Mè kon yo lorit la ka la, lor entri. Ha, ah, bon entri. Bon, sa <laughs> a dwol. Sa a dwol paske... Paske m do mi nan chanm lan. Gen moun ki di, woy, kat ki yo nek tof. Ou pa chanje, ou ko, pa chanje kaban nan posisyon. Ou pa chanje kaban nan posisyon. Paske m konside abitud. Ou pa vle. Um, ou pa vle kem. Komsi wè. Kom konside ouais, bayan wakande, ok, ou okay, kem. Moun an leve, okay. men salve, men salve, men salve. Ou pa vle men bagala. Sou, jist fon ti chanjman tou piti. Men apwe sa. Um, men li tof. Li tof. De fwa. Des fois, si, si moment difficile, et puis um, si moment difficile, je dois si on crie pour faire mal dans la toilette, là, m'écrit, bah, qui te jase ouais. Au et puis après, ça me tourne normal. Des fois, quand on a regardé, je tout dit, oh, you sad daddy. On voit ah, ça, moi, j'ai ni... misé l'esprit. A... Oui, j'ai misé l'esprit, j'ai misé l'esprit. On voit, mais, mais, on voit, il, il, il Kanmèm, e, so, fòs so. kouaj kontinye, mm -hmm. gwenè la prantan pou, pou, pou repran nou. Lò fè 5-10 avon moun de baba a jwèt. Men kanmèm, ka nou souwete fòs e, kouaj pou kapabou repran nou, epi kon yal la kom l'ikite aksivite pou, ou gen jaz nan moun. Oh, ou we. How you dealing <laughs> wele? Kon yal la, you have jaz full time. Sa mwen lè di, ou konè, lè toujou, gwen mwen lè toujou toujou toujou, ou pa chan mwen, ki impotans moun nan antyl ke moun abaveman la, anwen pasi, kounya moun kont saiz, monsye, moun kont saiz pi el, moun kont pi el nimi ou pi ese trez, anwen, douze trez, sou lem moun ala chite yad, moun kont ese five til meti, sou, lè... <laughs> moun kont saiz, moun kont saiz, pasi moun pat, moun pat, avan e pa moun te jiri bay sa yo, on le mm -hmm. kon so ka chou ton t-shirt, te kon t-shirt je, bit ma chite bali, yon sa, epi m di la, a, ah, ki, ki sa jaz, epi m fond, fonde, ye, me apri sa kon, ni ala, ni ala se, si, wap wèm nan na Publix, <laughs> m wap positikat, m wap shopping, shopping nan Walmart, wak kwa zavem, wak kwa levon jule, wak kwa zavem nan Walmart la, wèm, nan Walmart, et puis, et puis m wap shopping, epi, epi m fè ti londgi m souvan, wèm, m sou bay mè rad sal, Kounyen lè sa mti kat, tout kat sa oubliye. <laughs> Kounyen m ap liye ti kalson jazz. M konen pou tèt pa, m konen jazz pou tèt pa liye 32 kalson. <laughs> 32 kalson. <inaudible> ouais, tout sa etrafaye. Ouè, m konen yo, pase nan mouman, m chap chanje sa, m chanje so, oblige a lavek sa yo, so m kontrole m diket, oké. Okay. Si mbra li la, mwen pa ki mbra li mete jazon kote pon se, pon wikend. Epi mwen meton douzen kalson yon. Just pou me mwek su ke ljwen tout bagay. Tout bagay net. Mwen pen, so, mwen pen, li, li, li. Mwen se kon yon sa vin, relasyon ou men mat jaz vin. Oh yeah, tight. Mwen kon relasyon ki tre tight. Mwen pen, li kon leve, li kon dome, mwen kon leve, mwen kon dome. Mwen pen, e si mwen leve, mwen kon leve an ba, epi mwen jwen la pou jwe piano an ba, wè. Mwen leve m ap domi pi m desen mwen l desen, m de fon video msye, msye desen an ba la jwe piano, okay. so se piano ak revi m. Kwa yeah. so sa vle di msye, msye, an bay nan, epi, epi le, le, msye di, msye di li kone maman moui, e di mi, ya yeah, maman, you know, is dead, and, uh, and li, li kone sa, epi m di l konsa, ya, yeah, you know, um, pou fet maman devoye twa. Twa blad an lè, okay. anpwen epil di happy birthday mami, epil vwe blad jou an lè. Nan tèt li, l git akone maman maman heaven, maman an asyel, blad jou pa jèd maman. Me kamem, ouye pren aktivido avèk Jazza. Bon, nouye koumanse, emap di mèsi avèk tout bèn uh -huh. nan tou, paske anse lè so akone goun vre tim an saman vèw, paske nan moman se bèn akte poti sekèy, an banadjè. Wow. Ouais, nan teman, don Paul Beres, Beres ete mèche yo. Touti mèche yo abye, nou ta abye nouare blan, epi touti tout mèche yo pote manaje nan simitye. Yo la, yo bofos, yo bofos. <laughs> e, yo la, yo bomfos. E yo kte edem peti yo kala toui. E defwa mwen kwen, pwemye, pwemye jou, pwemye lem te fekantria, yo te di, mwen so, ou pap kado manbe kala, nan, pou kontou, pwemye jou a. Ndi, a mèche yo la kama mwen, yo di, non, trust me. Premye sware a li di. El te di vwa. Mwen vwa ati antre mwen ati mwen a chanm nan, mwen sati nou tabal tombe. So mwen gwa tan kou, yon soti ba. E pi, yon vin wè mwen yon relaks, e pi yon di mnen fò mwen mèk chouke. You know. Pas son titan. Yeah. De yon, apre sa, premye jwa mwen fèl nan hotel, apre sa, dezyen mwen jwa mwen di nan, pa apre doni kaj mwen. Antre mwen di, mwen fò chanm nan chanm nan, e pi mwen lè yon achte, bè yon pent So nou viri ba yon lot fason. Wow. So men me tim nan la, epi men tim yon red, e pou moun etan sa ma vo, that's like right now, like best team on, in the world. Nou te pou moun brek, pou konbye tan? Oh, kat mouay. Gwetan ge 3 mouay. Yeah. Really? Oui. Pwa se 17 septem, novem, octom. Oui, yeah, octom, novem, decem, epi janviyan la. Wow. Oui. Nou gwetan ge 4 mouay. Tan par se? Le 17 la fe 4 mouay. Ok, 17 janvye ap fek akwa. Oui. Et... Moun giva la gig nou de kafe. Men pwote... Avan, kontinu, wap di mersi ansoum avik fanatik yo. Mm -hmm. um, ki jen, espole, jen ap love. Vre fanatik yo bit yo. Mersi, mersi pou support nou. Um, pou etche ma la, bodem pakadzo, m, sans hipokrizi, tout moun, majorite moun reach out. Gen moun ki gre le mèm ki pala ven, gen sepa teks, moun kopren. Mm -hmm. um, Pfff. Mbos, mbavle si te nou, si mi si te nou pwa al gen yon pil jalouzi. Me you feel love. You oh, yon yeah, me feel love la. Me feel love la. Mwen, Richel, si diyoze, mi, um, Richi, bon, my soul, jwa anterman, me lele, mi pale ansama avem. Mwen, livon, on voice message. Jwa avan, pale ansama avem. Mwen, mfou botik wotan pale a my soul, Richi. Mwen, ebe, mwen shè, mwen shè, mwen fèm, mwen shè fèm, mwen fèm, mwen fèm, mwen fèm, mwen fèm, Mse di, mse di, mwa um, e so, chè, mwa so, ap dousa, kodo le os, mwen we, chè mwa adan mwa ale a, fason sa, pou moun <laughs> mou yi konsa, se moun bon jire mwen pilou, se mwen men mboutet tan, e konsan mdare mwa ale. San pain. San doule, san bagay mwen, mwen mwen mwen, mwen pan sa ve, mdi, mwen yi sou sot di a evwe, konsan mdare mwa ale do we. Mdou sa l do mi, mba leve, epi dat it, gas kol e, e konsan mdare mwen l. Pase, che, uh, mm. et stof. Me, nou e mre aktivite nou? Ouwe, yu gasa, nou e mre aktivite nou. Nou wale, nap jwil kasa champet la lout 12. Yemre yeah, nou, nou mwen avesk 5 lan? Avesk 5 lan, avesk 5 lan, mwen ap di tout moun yo. On prend et merci un peu avec fanatique ma ou tout, avec fanatique ou tout, on prend. Mais <laughs> sous une, non seulement. Shabat est les écrit tout. Non seulement sous une c'est wife c'est manager déjà là. Comment -hmm. how everything is, comment on a coordonné tout le bagage. Parce que bon, c'est lui-même qui était s'assied. The thing is, grand pile parce qu'il ne fait, confère la travers moi-même. Ceux qui ont si discuter aussi vont rencontrer à le passer par moi-même. il dit tel bagage, tel et puis et puis il dit yo, ma, ma charge est tel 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 bagage. Il me dit ok, approuvé mais ça qui est difficile c'est contraire mais en pile contraire il y a déjà un template, déjà OK So elle fait contraire elle dit me réviser et puis après vous aller vous vous So déjà temps déjà OK c'est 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 ça je dis, je vais jouer un bon training tout arranger mais besoin m'a besoin manager tout pour continuer parce que parce que nous pas E mba kwen se sa okay. kwe l tap vle to. Mba kwen l tap vle kom si pou... Pou nou pa kontinye kon pa sa pa san ba... Oh, non, non, non. E nou konne, e, zao, gen talan. Me kamem, nou konen, nan peryode sa yo, gen chanjman, gen tradisyon, kwa l fet, gen mizik ki wale soti, eske yon proje kap travay, eske mizik sa ksote l ap soti pou kontli ou mien la pande don proje, Jebit? Bon, mizik sa pral nan album, Jebit. Non, the next album. Poche album. Poche album. Paso konen...

je dis, yé, musique, ça ressemble à telle musique, telle musique, oui, faut kadi ket. Parce que songez, c'est au même ou à faire pour tout Ou pas, ou par contre, ça cap, comme si j'ai autant de là, ou même ou, ou pas pa si tant de le comme ça. Ou même autant okay. de le comme ou pas de jouable de sortie. Yon même yon de le comme on méloman, fanatique. Ou ben, so, des fois, ou kabes ont-ils ont-ils ont, ont ont différent. So, totalement, obligé à entrer, font changement. Men pou moun etansan avor, apre la moun am gen kat nouvo mouzik ki inspire. Like rapit, back to back to back. Ok, men so eske mouzik zavon? Se mouzik tristes, mouzik la jwa, la pe? Ah, men, jè biti ekre de love. Mwen gen love, mwen gen mouzik sosyal do, pase mwen gen mouzik Haiti, mwen gen mouzik Haiti ke mwen de travay soli okay. lontan. Okay. Mwen okay. gen mouzik, apil nou mouzik yo, se mouzik love. Mwen gen mouzik la ki pou a soti krele mbama de malvou. Mm -hmm. Palem so. de sa, bas etale et a Yo. Son mouzik ki, ki sensi Ki, ki se, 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 se pou, ek, Kom si se pou ex liye Mem jan, mem jan vek I'm doing fine uh -huh. Men l pa gen men bagay la Se kom si ou ah. souwete tout mouve bagay pou ex ou Men wap di nan ba man de mal pou ou Allez dit, vous dites, je ne m'en dis pas, je souhaite tes vidéos pour là à ton net là. Je souhaite machine craso, ba... même pas de mal. Ba m'a dit mal, mal pour Comme même, je vais comprendre. Ah mais exactement. Faut entendre <laughs> des musiques là. <laughs> parce que tout ça dit, tout se marie mal. Oui, exactement. Parce que c'est pour vous de qui j'en compare mes ex oui. Wap dil wè, wè nou dil kon sa, mswe ton w ba koul w a manj dek anje nan tèt wè, mba manj de mal w w. A pat se mwen nan betiz. Nan betiz, wè. So mba se y apil moun aprenye mizik sa, e pi li fitur yon artist panj tou. Ok. E videyo wè, mba son sürpriz li, mba ka dizon sak nan videyo wè, mbe bagan normal. Mba e, mba e, mba e. Kè le proje sa ap soti? Ou, videyo wè gitan shoote wè, denye videyo ap fin fèt de mes si diwe wè. En disant février, là nous lagué. Ou a grand en février encore? Mon chien m'a lagué, même un album dans ma mémoire Quel est le dernier album? Combien de temps? Il est passé. C'est que quand y a ou même ou entre chaque année, pour faut laguer. Chaque année, pour faut laguer. Et m'a pas de trois là Ou pas de laguer? Ça fait ça. Non, mon chien, parce que je bénéficie plus de laguer un album parce que tout le monde joue. Parce que le laguer trois musiques. E si twa se so like ou lagi ou epi, 50% nan fanatik yo pa remen, ou nan chow. E se sa mpansi kap pase koun ya lari, mm -hmm. ou plus gen chans pou perdi fanatik le lagi like 3 muzik ki ou lagi like yon alboum ou, okay. Pansa avek sa. Se so ou lagi like 3 gen muzik, epi 50% nan fanatik yo pa remen 3 muzik sa yo. E se lò tò alè wè, wò ta wò lagè, wò pa lagè, yò te yò remè. Koun yò alò, wò vin fanatik sa pa fokisyon. Fanatik yò sou fri, koun yò alò. Fanatik yò sou fri. On enan wè, yon si mwa wò lagè, tò ankò. Yò sou fri, pasè yò pa wò lagè, ton diso wò lagè a vèman vwe. Yò diyan, ton disa mba remèl. Si yò mba remèl, yò tap tè nan wò lòt bagay, ki te sanm nan wò lòt bagay avan, kote lagè. E yò pa jwen ni la dal. So, ou mèm 10 m de février ce... assez oui mon cher février toujours est toujours bon parce que des fois je connais un album en février et puis download à un dollar 10 15000 download downloads Mais, non, me, son dit, financially you doing very good musically music parce que musique des streams your videos they watch on youtube you making a lot of money Mwa mba la diyo lak men. Lwa diyo lak nan. Fwe <laughs> gen 10.000 download. A on do lo fet 10.000 lona sou nchwak. We men 48.000. Bon. 48.000. 30%. 30%. 30%, 30 iTunes nan sou. We. E mwen. E bi men video sa so pral me del sou YouTube. Wapon on, on, on 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon view aven. Se so je koun ya bil mwen doble. Sa pral legal. Sa pral legal a on 10, 15, 20 lona. Ha. Uh. E di gen gen kob. Se sa ki fè ou mèm, apèl moun ba kou moun stratejou la. Yo jous pase ke m jous lage müzik, jous kou m son moun fou. Nan, m ba fou pase, pase... Bazwa se si bote. Goun goun moun ki ga patandil, me trust me, goun goun baye kap mache koun yala tre bin. Odo play, Youtube, odo play Ge la. Gen moun ki jita la kaya ou pa ki ba mèm ten non sakri le televizyon. Non? Yo, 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 yo jous kite l nan na, na, yeah. na, na, na Youtube, epi Youtube Lab jwe mizik yo nan videyo a. So, son, son pa ran nou kont, je bit sa pase 3-4 fwa. Parjou. Se yo tache, nan liye, bos. Ya. Yeah. So, Eske l pa edo. Imagine ou, ou pren sa, multiplye pa, bon, komeyen milyon abitan ke nou genye? An nou di genye, e a, e, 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 e na Jaspo a, komeyen yeah. nou genye? Fase nou genye bon internet. Non <laughs> genye. <laughs> ok? So, se si genye, 1 milyon abitan, fase mwen mfe matematik la, mge ta konen, uh -huh. menm ke se, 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 500 mil solman, se mw Ki tan de. Ki tan de. Pasè ou non, like, e gen yeah, you know so a... Mwen pasè ki... Mwen pa popile nan men. Mwen pa film popile men. Mwen se yu de mwen. E le mwen se yu de kote. Mwen se yu de tigran mwen ap vin di. Koman e la? An nou foun foto? An nou foun... Lesa moun nan. Mwen ti, oh! Ki joun fèn? Mwen ti, an mwen kado sou YouTube toutan. Ya, se yon apikou platform. platform. Exactement. So, so... E um, fanatik yo supporte. An pil fanatik je biz you gen know, wap pa... Pa soti al nan bal. Da istrem yo. Mè yo stream yo tan de müzik nan, Spotify se si yon nan na pi bel market ke nou genye. E mpense ke, e jan mdi la, mdi sa, non sans tou. Si ou gonti moun ki di lule fè müzik, pou pa di la, aaa, ah! pa fè müzik. Because Donc, ou ka vive la den. Now there's a lot of channels that kick in pou fi la den. Exactement, so ou ka vive la den. Sa so, so, pral fè konbi albom? <laughs> sa pral fè msekem. Sekem albom? Oui. En combien de temps? Combien de temps Djiboutien pour active? Début lancer lancé mouvement jazz là. Premier premier yeah, premier album moins sorti um, 28 août 2011. 2011. Non en 2009 28 ou 2009 ça va le faire ça va le faire. Bon 2020. nous nous bon en nous dit décembre so, ouais ouais bo, bon ja, oui. Oh ouais, nous dit 2018 là bon nous nous raconter année ça année yeah, ça vous commencer. Oui, nan setan so <laughs> juste... <laughs> e, m soti sek albom. Sek albom. Ou travay? An pil. E mounye bon, m wansou e gare. Se pa e gare, se jous. Te m zo, defwa, defwa Wilfred, se, m gadi son tal nan mounje, mounmen fòm itilize l. Pase <laughs> avan sa m te kont travay avik plijol otatis. E m te kont, anpwen, e m toujou jous kabre, sa m toujou travay avik. Se si ou bezon id, e m toujou elim. E bi m bayotou. E m bakre ditou. Gan pil mouzik apmache deywa tou. Men letli, letli, gan pil moun. Mwen espesyalman m ven sa Yo zi letli ou selfish, letli you only wanna work for yourself. Ou pa vle bay moun bagay anko, just pou yo pa fe hit. Ou pa vle bay bagay anko, lontan te pi fleksib. Dem zo bagay. Ok, nou men nap gade live lala. Si nou goun müzik, nou konen ke, nou ok nou fe müzik, se li peye bil nou. Okay? Mm -hmm. Se li pe e bil nou. So sa vle di, san muzik lan nou di Lumye kou gwenye an, internet e kou gwenye an, ou pap gwenye an. Liks kou gwenye an, bonjou ba, edo ansan mavel, ou pap gwenye an. E pi sou gwenye mouzik, ou panse ki ki ka edo, pe e bil ou, so wap jis retirel nan moun, ou pote l ban, ou lot moun e pou di a, ah, ou met, jere sa. E ou bay, e pitit ou ki an ap manje. Okay. Pas se fwa m kre yon legasi pou pitit pam tou, E mta eme yon lele yo we jazz. Debikoun ya jazz, jazz, jazz the beat. So wale nan na ay di ou ka alfa lo ti pitit, pitit glasom nan. Mwen pren pou lot chou mpa fe sa, m um, plus m aket m chè, paske nan mwoma li nan video, li pa et li vizib, epi m pala avèk lot mwa mwa yo, tou yo pa tou ok avèk pou m aket si moun yo kon sa. Men, men takou, m chè, m aprepa yon platform pou li. O sa vle di sa, lot, lot, lot semen nan la albwa, yon chanel YouTube, Okay. Mwa pou sel, paske mwa mande toujou vle ke sigon ti moun ki pou suiv footstep mwen, mwa mande ja we ouais, son, son ti star. Mwa mande we jazz komon ti, ti artis. Chak le manaj evo e fe uniform pou jazz lan, li tou fe uniform pou jazz tou. Depi jazz bebe, jazz amete, ima ojibit sou li. Nèm pou jazz a 8 mizik. Mwen. Ki ati sen vide an, di ou de ati spanch gen ap gen laden? An, nou, bon nou pou finin net, sou nou pa ka fin bay tout resyo net, men nou gen, nou gen, nou gen Wendy laden, anwen. A gen anko? Ou e gen anko, anwen, nou gen Masterbrain laden tou. Ape sa, Wendy, Masterbrain, pou fi anpo okone, men pou kon yala nou, nou ati spanch, anwen, Nou pou kou, nou pou kou kom si. Pas wè wè nè se pa ampil müzik. Se mwen yu yu yit müzik. So lòt chò se, se chwazi nou pral chwazi ki moun ke nou pral mette kom si an tem de, te kou fi. Gen apil lòt jazz ki toujou gen ti an kètid pou yò fè featuring. Si mizik la fè sikse, yò pan se si moun ki chante la, pa la, li deranje nan live. Pa di tout. Men wè mèm, wè toujou fè ampil featuring, sou albò moun. E pi, eske sa pa deranje playing, sa pa deranje jazz la life? Eske moun yo pa mande, kote tel? Entel la, entel ta sipoze la? Non, bon, nou fel nan menm stil Ameriken yo. Se di si moun na pa la, nou ka tejou ken moun voice over. Ok. Moun na pa an ba. E pi nou... Nou hype yale? E pi nou, oui, de fwa nou, nou, nou jous apren pati pa moun nan nou chante. L. It's ok, son ba ekit nou, nap na fel lontan, bon. Ok. Gade okay. mouzik ti va estan. Gade Elisabeth fache... autant de l'élab t'as jouer, avec autant de voix avec pas en bas. Mm -hmm. Mais avec à pas la vraie. Parce que ou pas carré ou dans toute performance. Yo. Ok. So, um, si so you know. nous utilisons la même formule, ça, nous qu'il just quittons pas en bas et puis nous-mêmes, nous même, nous justons sous ça ne va pas déranger. Oui. Ok. C'est oui. oui. important. Oui. Et dit que, mois de février, nous disposons de jouer nos mais qui est-ce qui va le différent dans l'album, ça? Ça, Septième, ça... Et, ça est le cinquième album. Ou pas, j'ai une plus maturité. Hein, et puis, tout pas. Men me, me kli anpil nan, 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 bon, avan map zou sa, ma, ma, fòm, fòm sa li mèsyè ki te, a, uh, travè sou, sou denye, a, a, mèsyè sa. Mèkòz mm -hmm. a mèsyè, a, uh, nou gen, a, uh, nèk son mèsyè tou ki te fòm travè eksepsyonel nan bas lan. Ok. Pase, nou wè, apwè sa, mète, nèkite mète ti fleur, violon avèk flut, lòk wotan de, a, mwen de mèche te, te, te bay, te mète en pot li. A, uh, nou gen, lòbet ou ki te jò piano. Okay, le loubet mw ou jwè piano sa. Loubet ou di, mwen mwen. Loubet ou di, mwen mwen pou jwè piano pou mwana. Anwen, ou ta brim. Mwen mwen mwen. Anwen, mwen netan, le loubet ou vwè te aklam noutan di ya piano ala den ad lo sout nan jwè men. Anwen, mwen mwen. Mwen sonen ki an ti an sensib. Anwen. Si do nan debatman sa. Oui, nan debatman sa. Men so, ou el rive, ou di waw. Oui, li rive, mwen konen pi gen tipik tou. Tipik te jwè gita. Ok. Tipik di mwen mwen. Mwen mwen etes mwen fo, Ma es, ma es, Mwen pan se gita sa, Ou ka wap bezwen yon, Mwen ki an ti jan pi, Ki nan lin nan plus, To kon ti dene se no? bon, yon, Mwen di, mwen baka jen dene kounya no, Mwen se di, mwen ou ka bezwen sendez, Mwen ti reli sendez, oui, Mwen baka jen sendez, Ebi nan mwen mand sendez, Se gen ti problem pal tou, Mwen di atipik mwen se, Ou ka fel, <laughs> Ebi nan mwen di nan ki del tre se, Mwen bon. se pase. Mwen se pase trebyen. Mwen ap sali wot mwak tou pou wot travay. Mwen bel travay. Mwen nou te rive nan wot nou pat kontinwe. Mwen mwen te prantan medite videyo a. Mwen te oblije editel. Histwa, jan histwa te, te fet la fom te. Metel. Mwen fe katjou kat kouche souvant. Se albanyen, manje, kouche souvant, domi, editel videyo a. E finalman, len me fe final produryan, apres sa mwen li bijou mwen di mette ti koule mwen ladel. E pi, tan se koule mwen bat gen yase software mwen de fe koule. Mwen se mwen e, la mwen yon pa mwen tim. Wan mwen mwen degaje ou. Sa ba lèk bow. Me kan men mwen me, bas se gen mwen defont travè eksepsyonel ladel. E tout mwen kompwen istwa, yon kompwen storyline. E misaj nan pase, e map di mese avik ti pitit lak tou ki te ju nan se folk lò. Mm -hmm. Nan videyo a okay. ke mwen ke ma ajoute, mwen se, you know. Not bagay. Me kamem, gwa mba e fwa man tir atansyon sou li, paske mm -hmm. nou lage sou la, etenet la, e et, gwa pil moun ki fwa lò. Apre, ma dami film ou te vi nou gwa skandal sou etenet la, e et, yo tap pil akizasyon ki tap, tap fet an pil bagay par rapwa relasyon ou mèm a Blondie. ki, ki goun mizik ansanm ki bagay. Kif yon kompon baye zay ou? E yon baye sa defan pil balan vil, mwen le baye sa ouvin joun mwen, mwen mwen meti ou a kote, mwen lem joun atis la, ou mwen moun gen do adres ou gen do avon mensaj, ou gen avon mensaj pase, avek sa ki ta psikile bon, te, que, de, ou. Mwen dete mizou bagay, mwen pase ki le moun moun deside ou levon joun, di goun sa kou, ou bral vin ou atis, e ou vle publik lan konnen ou, e ou vle ki ou bral prezante pou jou bral publik lan, Ou baye publik lan, tout dou apou yo di Ça sa yo vle de ou mem. Yo baye bezan kon nan ou. Okay. Moun sa pou fè. Moun ki ka, gen moun ki kon a pale pi le ou isi kwa zave mi yo di ket. Awa mi chan ti, mwen se son ekite a ou gawin. Awen, uh -huh. e eh, le ou mi yo di, o, oh, a msye santine ki, msye pae tan ti jan rambo. So mwen pase ki, uh, li, li toujou kon sa loun moun pa konnen ou, pou moun nan jes pale de ou mem ou bien pale de tel baye tel baye. Bon, Blondine son aktris, son aktris liye, mm -hmm. son aktris liye, un tre bon aktris, li bon nan sal ap fè ya. Mwen, ay se, just mentali te nou, ze kom si otomatikman te nou videyo avèk yon moun, moun nan se, se pou moun nan. Bon, gen moun ki, ki, malayiti, ge kote malayiti ma jwande yo, epi yo di, um, Jepit, ki so te fè le fi a te metode yo avèk tout bagay yo? Mouna mou mette na tête si li, vidéo loué, salle c'est comme si c'était ma réalité qu'il est ait. Vous comprenez Ok. Na vidéo a, mouna pense salle na vidéo si so, si <laughs> même que on parle de histoire mais salle loué na vidéo a, il pense que c'est ça qui s'est passé. soit c'est na c'est même mouna. So, m'bac vraiment... Prit atasyon avèk sa kap di yo, okay. apwen pase sou, fok you sou bagas, so, ou pap travay mèm, no body. Wap di chit ala karyo, ou met demè nan tè tou, ou met to, ou ti kompres sou tè tou, kon si, avwen so, avwen so, ou juz, juz di kon sa ou bay travay vak, but lò gen ti moun pou okipe, apwen, yeah. e mpase yon pil nan moun sa, apwen, yon gen yu yu piti tou, yon yu yu gen yu fami tou. De fwa, yon pa, met nan tè chokye, le ou di yon bagay, yon pa jus, afekte moun nan yo, afekte fami moun nan yo. E sa map di base, somtan so, entende la kon tap se kon... Oui, pase tende, bode m, pi bel luk son moun ka genye, se chita de yon telefon ou bin chita de yon kompite e pi e ki sovle pa gen moun ki ka djouanye. Ok. Sa son luk liye, yo bode. So, so, ou men men ki son atis koun yala moun na fe luk sou. Bon, mwen, mwen mwel DJ bit, mwen mwel DJ bit nan merd. Mwen mwel DJ bit merd. Et puis, pas grand de café, c'est <laughs> quoi? <laughs> et puis, quand l'autre qui répond, il dit même Est-ce que là? Yeah. So, so, euh, on se le dit, merci, merci beaucoup, parce que je pense que c'est important que vous ne soyez pas ne pouvez pas dire de vous-même. Donc, so, je prends le comme une bénédiction, merci un peu, je ça. Et si on ne parlez même tout je vous qui est-ce que vous fait pour me faire même Pasè mè mè son moun ki te repose mye. Le man nou <laughs> se, nan mwen jebit la, yon nan pi gwo kritik jusqu'a prezant, mm -hmm. se son jebit la, ki ven identite jebit, de mm -hmm. boutan del oui, ou, ou de japonse jebit, mè kon sa tou, gen meloman ki estime ke son an vin e monoton nan zoreyo. Mm -hmm. Ki joun koman sa? Nan bon, sa son bae ke mwen prengi, mwen prengi piti piti. Okay. Mè imagine ou, imagine ou si ap tan sa, de san pi mal bom de mè siri mè la goun regye. Epi m la gomba e totalman diferent de sa w kon api jizan de ya. Epi m tout perdi, tout fanatik sa yot, net, epi bil la bak api. Non, w pa ka fe sa, paske gradualman fwo w eseye chanji. W pa ka, enpwen, ekonpil m ki fe mistek sa to, nan müzik deja, ki fè, ki fè, ki soman, ki chanji, rapide. M sonje, m de kon api njouye Jacques Sauveur Jean, epi, m ti kèm ap dechive, m. Anpwen, non epi mse ti la eti, Jum Jomala, jombo, okey, bon bagay. Apo yon sa do, jakito! Epi, e kom se si tout moun m'm di, What, what happened? Epi, kompa direk, Kel a fe? Epi mizi kap ton be, epi moun, liper di, 70% nan fanatik yo, paske yo tap expect mem ti jakito wa. So, mwen panse ki, mwen m'm pat bati fanatik yo nan yon, nan, bon, imagine yo, Mwen pat bati fanatik yo nan, nan yon jou. Ok. E, e, e menm la te pat fet nan yon sel jou. Anpwen, so... E, e, e nou konen sa tou sin sou yon sians kon ba ek yon lo evolisyon. Anpwen, toujou gen evolisyon kap fet. Anpwen, mwen tan de mistik yo, mwen tan, tan de kritik yo, mm -hmm. anpwen, e mwen mistik pam tou. Mwen ap travay sou yo. E, e mwen garantino nan poti chanjman kap fet. Men mwen baka jis al retire san pi al lagon yon luk. Baw! Kon yon bral di... Mi sape se e kobye nou louk. A, nou ba yon menmisyon kon. E vi kon yon ti view ke m de genye yo. Ya le? Ya le, vi ti fanatik ki da kon ap klike kab achite albom mwen. E vi kon yon la m men ba genye yo kon. Sek pal basi. M tou e fase. Men lontan de premi albom J-Beat pan nou ap treman sou 5e nan la esko we grandi? Esko we, ou diwa? Esko, esko, pasi pasi pafra lore ton? Ou diwa, se kon sa m de lontan? Oui, bon pense c'est le premier album que mon écouté. Comme faut le monde, le premier album que il écouté, je suis content. <laughs> <laughs> parce que le parce que deuxième, troisième album, je commence à changer de choses. Mais en même temps, je n'ai pas réaliser que la musique a toujours marché. toujours de la musique qui marche. Donc, yeah. so, moins souffert assez pour 4 millions de vues, OK? même me on de 4 millions de vues. Millions, oui! Okay. Oh, bien, ok, so mwen gen plusieurs musiques Comme si kap, kap, kap maché So sa vle di, ou gen okay, Oh my God Ou okay, gen I'm doing fine Pendant y ap bae, yo tap pale ya 3e album moi, se te I'm doing fine Mwen la gen I'm doing fine, mwen la gen Oh my God Mwen konen mwen to, sou album nou Tout mwen di 2e uh, y... album nou te gen, mwen tou pare la den... Men, chak album yo toujou jwenon bagay So Mwen pa expect, de pou ka fe hit E grasa dieu

E pi, e pi, me pandan se tan, si yo barren men toum gwo mizike li di myon mou. Di myon mou de ki sa? Di myon mou son mizike wap di yon moun kwa se mavel di yon mou paske, ase na koman son mizike nan di eske se tan wap gaspye. Di myon mou sim pou mal oube sim pou mrete? Eksaktouman. Ayayay. So, paswe ou deja pam, di myon mou palavem, palavem bode. Memwe, memla. Mwam sa taswe. E kom si, gwo kote mwi vem djou, mdjou, eske nap viv sa ma ye? Palavem. <laughs> Popsin, so son mizik mèdami wèl Wèl jis vwe babè nanj yo Eske nap viv sa magè Paske mdi Mèsy yo babè mizik lan E moun ki t'inspire mizik <laughs> lan <c> se <'est> Mark Endel <laughs> <laughs> O oh, eske otu oh, vwe <laughs> Mark Endel wap viv sa magè Ha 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 ha

Wè, ouais, di myan mwo. E, e mba se gen plizye lot mvizik. Kapsou? Am, um, ki, ki naye, sou goun mvizike li Cupid. Cupid se, se ti, ti bebe Saint Valentin, an sak gen ti flesha uh -huh. an elan. Sa tre kreativ. On lot bagay. Wan man gom se li ti, on flesha sou mwen, vi flesha ap ram, e pi mdonbe. Ah, baye. E mwoutou damou do we? Damou. So, so, mgen, mgen, e pi, e pi. Bit yo, wap toujou gen J-Beat san, mwen wap gen ti chanjman la den wotou biti. Ti chanjman ya, mwen eske se instrument live, eske se lot moun ki pote lot flavor la den. Oui, nou gen lot moun mwen gen lopet wap te avanseman avèm tou, de fwa mwen gen apwa lfon solo, mwen di, mon chè, tan mwen fè solo J-Beat la, bon mwen ba mwen fè solo, epi l fè solo, epi mwen gen do a bezan ba, mwen gen mwen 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 Fè an ba, bom fè res la. Ok. Ouè kou nye la moun yo pral plus. Ok, l pral gen niken son pwidon, ba gen je bit sa dan. Le goun mizik cupid lan gen lobeto, gen je bit sa dan. Ok. Eskwa kwen nan lobeto? Ouè, of course. Of course. Mche, mche, son nek ki anpil, pi, ki anpil tal. Mwen bon nek ti komanse la septantrio dal, mwen che. Mwen mwen se ton, si lye luy teme ton nek, nou, <laughs> nou, nou jazz. Oprende, ki sa mda e, mda ti nek sa, pa mizisyen, mse E msye son e ki, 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 msye son krem gason li. Krem gason. Krem gason. Plos di krem nan, msye yu achte krem nan mwen mi damye ou bien? Ou, misan mi? Se ou menm ki? Mwen, lèm di krem gason. Mwen son e, msye son e, msye son e. E mwen di mwen serye. Klasik, mwen sali yu jakou sote aga. Mwen kamen jazz la overall, a yu, a, a, ki jan nou yeske nou soude? Mwen shen mwen mwen vin yo, talen vin yo ekspiyo ti jan. Ya, nou mouten nou mouten. Pase te gen chanjman, le gen chanjman, logon, on, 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 on nouvel ekip. E la vzike tout moun nouvo, tout moun biechita, konya la apre kelke zane, ki janouye An, mè mè. Jen... Nou goun jè d'ensembl, nou goun jè d'ensembl konya ki enòm nan jazz lan. E se jè d'ensembl la. Mpase ke vin ka sa chanpèt samdi, nan pon diferent jibit. Um, E moun ki wè J-Bitio deja, ki wè nouvo J-Bitio live, ywè son lò J-Bitcap jwè, mfè ti mprouzmè. Ki moun jè sou gita? Bon, ba nou la inop la, pase nou gen lòbet ou sou kibot la, gita se... Nou gen tipik. Tipik? Ok. Ah, bonjwa. Oui, oui. Tipik zim li, mwen wè zè ou net. Oui. Ou wè yè zè. Oui, nou gen tipik sou gita. Oui, nou gen sou bas. Oui, nou gen sou bas. Nou gen Mark Endel. Mwen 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 sous batterie, et puis, et puis 4, 430 sur... Sous... 440 ou 430 430. Je me suis dit que c'était 10 là. Je me suis au vide, mais je me suis dit que c'était 430. 430, <laughs> <laughs> on ok. Voit une, et c'est monsieur qui, qui, qui gongue ce jazz-là, et puis Jaco comme uh, ingénieur de son, puis, <laughs> nous là, nous party. No party. et puis nos huit là, nos parties. Nos parties. Et ce que nous soudons le 12 samedi. Le 12. ça champète. Et puis le 26, on va jouer Montréal avec Vibe. Oh, belle balle. Belle balle. J'aimerais pas pas jouer là j'ai mais tu crois qu'on peut faire ça Mwen Mwe vab ap jwe Mwen kon sakpwa sou ven nan bal la ah Nou gen hit wgay... <laughs> Nou gen hit okay. Nou gen hit <laughs> Nou gen hit, hit. Pas tou men ou men de sou ale premi albom non, Baton, dezyem baton Mwen sou, mwen fwam pab nan Mwen is getting lit Mwen mwet kondanim, mwen mm -hmm. mwet ou pali Mwen am nw nw doing fine Mwen gen mwen mwen men ou Mwen gen hit mizik ou yo Simta djou bom de ou kwa man se konsede kom klasik Is getting lit Klasik. Pag en lora li l menm um, bou bla, is getting lit klasik. Is getting lit ou met swal so noma yaj koun ya la. E ba vri? Eske ba vri? Swal so noma yaj koun ya la, ou bezou moun leve dansi, like is getting lit. Klasik. Mizik sa mman. Mwen mwen mman. Bon, konbe bi come -hmm. back tou, pwena se tan, mman pou -hmm. sa. Se bon, mizik sa, se nouvo mizik ke nou jwe live konya ki pi dous. Ou swal, sou konbe bi come back bal bodi. Ah, mwen rapidman je bez avan ki tou ale E nou pala atik atasyon Resap man nou te pale avek kouzen ou Ki, sete, e, ki te gen na uh, identity Kom <laughs> Et... mwen ki di mbap chap mwen babay Mersi babay Mbap <laughs> bezon chap e Mbap bezon suiviv Ou gen bagay Ou e bot nou gen mouzik Mwen gasa di Sou mbase ki se tout mouzik sa yo so, Sou sou galki le six, simna ki ge sis gen mouzik Ki hit mm -hmm. tout moun ap chante Mab bien basi Depi touk moun chate, mbiye pase pase, mouzik yo touk moun chate. So mge ta kon, mge ta kon chak mouzik pou mjowe, mm -hmm. e mbon babli e fonpam nan. So sa vle di, se, se, se mfinje touti mouzik mwen mvinjowe, epi mla ge fonpam nan denye, epi mfinje dom male. Non, feb, lebi gen moun. Non, gen moun. Nou te, non te gen yon goutch nan no chowa, mm -hmm. jete pale plizatibaga ki gen pou avekou men, pase mm -hmm. nou te komanse pou je... identiti, msye di son moun ki indiscipline lè eh, lè lakayou nap tri avan alboum, moun vè a chanm katado nou pat chanm ka fini e eh, what happen with between eh, eh, ou mèm yang wèd si mè sa identiti yo oh, ke proje oh, premier proje yo se t'avou espesyalman yang wèd ki ou konè ou fè chanm ou mètèl sou blizya mizik ki fè sikse e eh, eh, ki jen relasyon te, te, te fini mèm ou es, eske nou toujou gen relasyon sa mèm Bon, yon yon se kouzèm liye, kouzèm rete kouzèm, nou mè do wat. Ok. Ta wè li di, si mwen di bon jè pa, donkou mba e fatal ki pase nan fami an la, nou wè konekte, nou pale, mwen pren. So, mwen panse ke, um, bon, um, san ap toujou rete san. Ok. Ou konpwen, se, se, se mwen jan, Johnny se, se, se fwe yon yon jè ki jè nan topi kana, konpwen, si mwen li Johnny mdi Johnny tel bay tel bay, nou ap konekte. So, mwen panse ke, mba wè lè. pale di an yon bay negatif de fami m, de, de, de ti kouzem ke m leve, mm -hmm. ke m apre an zi brezo sou li, 5e grade graduation ni se mwen kan zi brezo yangwitch <laughs> nan koul, cool, ou kompwenn, e sonen ke m rentre nan muzik, yeah, m rentre nan, nan muzik, ke m mette nan muzik. So, ki sa m bral di negatif de yangwitch? Yangwitch foun paket muzik an seman avem. Non fe, non fe de la tete ou pie, mette yangwitch nan de la tete ou pie, pandan alante fin chwazi virks okay? okay. alante fin chwazi virks pou la sou trak la m fure mizik m fure mizik la lepi m ba ou moun tade lepi moun nan lik mizik la mizik la machi waw e konsa okay? se ti konsa yon wis soti e pi koute ke mwen ou se melodi uh, um, oui, ou se melodi koute ke mwen tou sa yon wis ki sou li Um, se pa pou dat remiks, sou di monte yon ba, di remiks Yung Rich ankor, ou met konanim um, uh, kon se Yung Rich ankor, louse kontrolo pa okay, ket mizik. So se ti kouzem, se ti kouzem sonen ke mwen toujou kwen nan li menm debil de tou piti. Sou mde deja wel. Mwen se di nou te kon pouje ansam, mwen li men... Vwèman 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 nou te gen pouje ansam. Mwen te telman e, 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 gen foli chante. Non, temzo. Mwen bat ka deside ki moun ki pou chante, jazal, li men mi tapre apè, antre ou men, ave vè, tibay rozal. Temzo, temzo, temzo. Nan a... lè sa mbat mwen sou chante men. Jibon, pou mwoto, pou mwouvo gen bat sou chante, lèm so ti premier singom, se te fòm bam nan mta chante la del. Ouè se keni mette devan, mette flem devan, mette an, an pwens bobi devan. apwe sa mwen just hype mizik la pwase mwen pat kone. Le m dekouvri ke m goun vwa kid wall, ki graj, ke moun nou mm -hmm. eme, se, se le m chante a on world. Ok. So kounye le sa mwen... Mwen pat... Pou avan mte di ma, I'm gonna be leading the band, map leader band na. next, so discipline. Okay. Discipline nan. Paske next wapat gen disiplin. Ok. Disiplin nan, se m pat gen disiplin, pat ap kote mi ya no men. Se disiplin ki m ete m lawi, oui? Disipline nan se pa jam get comfortable. Never comfortable. Gonf... De... Le moun moun vin sa tou konfotab, on lot nega prop lasou. Pase devan. Pa jam kite, met nan te, te tou konfotab. Cool travay, travay, travay. O kon a ki le mal, mal dormi chak swa? Katre di matin. Pou ki sa? Pase map travay nan studio a. Panon moun men tap pale, ou men tap pale, panon moun wap bien dormi, wap ou bien oufle, mwen map travay. E mga an tou nan domen studio vi, mwen gita akompli yon bagay, panon tap dormi ya. Nan moun moun te bezwen so negyo vin nan studio. Yo pat kanon, yo pat vin nan studio. Wap chache negyo pakajwen yo. Waw. Moun gen le negyo, mou di negyo yo. Final bon, bon, si bon. Si mal nan de, nan de, nan, nan lo telefon mwen, wap wè mesaj ki map vou e bay negyo. Yo skan wè nan mwen yansen telefon sa yo la toujou. Eh? Kote wap di negyo. Kote wap di negyo yo. Let's yo. get to work. Let's yo, get to work. We got to work. E hey, si yon wè chek apè devon, nan mwen dap di yon wè chmen, nan mwen dap di yo. Remember? Remember? Pase debi lèl te vin fè live lan, mwen bon, lèl li pa jom pikop so mwen de di ok. You know, lèl pa lèl a rele, mwen bòt, panan sou tan men di mwen, yo, fon travay. E identity tapwa chanje market la. Chanje market. Imagine obo de, identity, sa m fè a album ki m desi de fè a. Sa identity lèl tapwa li wè. So lèm wè wè pa bagay, a tout sa m bap wè mizik yo non? M kite tout mizik yo la. Mal fon, lot proje, jist pou si yo da chanje li de yo, pou yo no ka toujou fe proje. No. Nye, le ou pare pou, le ou pare yo we mabte aval son lot proje, e le sa yo di, ou oh, nou pare koun ya, non misi, mi fe nepot 6-7 mou ap tan nou, nou gen nepot 6-8 mizik kichita la, nou vajan mfany aval, koun ya mabte aval proje, pam nan. Nou pat pare kousa koun ya la, nan pou jè tan mwen fin de aval proje sa. Se sa liye. E de zwa di, ou pa ka mette, karye ou sou oul jes paske ou moun pa avli trava avek karye pal mwen si mgon mwen apte si mwen si apte avan se mwen avola bodem mwen apte avan mizik an san, mwen lè ou de fwa pou vin nan studio ou, na studio, ou pa vin nan studio mwen pose sou ou, mwen trava ou mwen avali mwen apte, ok, mwen avali, mwen lè, mwen avali mwen avali, mwen avali, mwen avali pase sa yi dou konfotab ou mwen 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 kote mwen kapav mwen baka konfotab pase fwa mwen baby l mwen ok, ok e, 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 baby one ki ti, ki bon samim Se yon nan e ki ka we, e Nixon mezi do to, um, ki nan klas kon ya la, ki dim, li pa bi jom kom si gen problem, la bi gen problem avik nepot moun ki ta, ta pali J-Beats mal, paske J-Beats pat fet avik yon Silver Spoon nan bouch li. He work hard. Eske ou sonje? Ha. Ah. Ok. Ou sonje nan ti bout kay la? <laughs> ti bout kay la te gwo, se sa? Ha. Ah. <laughs> se la mou ykwade tout mouzik mwen net. Ykwade beats. Okay? Toalete nan te pi gwo, <laughs> Ke, ke ti bout ka la. En travay san rete. Premier sedem ke lem soti, lem potel bay Basil, Basil Gadil, li dim Marilo. Lem potel bay um, Kompasiti. Non, e pa Kompasiti, non. Uh, Le patne yay. Um, Bli yon mishou. Lionel. Uh, Lionel dim gwo gonsa... dam bon, ki de mizik depo. Mm -hmm. Dam mizik depo wadim La, la pren 5 cd nan menm a 2 dolar 50. 5 cd. Le m di, non, e wè si le ka pon plisi, di m wè ok, ki pa yon volen, ma pon 12. Li pon 12, li di m kon sa, e, lòv yon pou m dizen 12 nan, ki yon bal fè moun yo, pa yon moun yo tan de müzik nan. Bon m balon ekstra anko. Plizye moun ke m pa et, Berlin, se Berlin ki te pren 2 12 nan menm. Frè mi chè akte nan, nan, nan shop mi, belèm pran di douzen nan mèm san problem. E m baka... Mano eni seks. Oui, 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 mano eni seks. Gèm plusieurs moun ki te pran nan mèm, mèm apalou. Se lè, m koman se bay sèdè ya. Man lèm kon pa festival, m sonje ma bay sèdè. Ma ave kon bak pat nan do, ma pswe. Le moun vè devon pot lay, yo di m babandre. Paske m pat gen... Mwen pat ni pasman. So mwen pat kwa atis. Mwen pat. Bec... Mwen te koman se fenom. Mwen yo wakonsi te yon kwa kwa atis. Mwen pat kwa atis. Koun ya la lèm pat. Asan tak kwa jivou. Mwen nou pat ko. Ok. Lè sa nou pat ko. Jemit la vizaj a pat ko konekta sam. Eksaktèman. So, bat se travay liye. Yeah, yé. you work. Mwen se travay. Mwen se travay. E pi se tan de mwen te de yon tim kon sa. Mwen te de de semen apri yon tim kon sa. Pot 500 mwen. Pot 400 mwen. Mwen sonje semen. semen diye bitse so, apri le ou vini li mna, mson jem vwenn se di pou 8000 dola. Kounyala, kounyala mvindi o, apa, apa mge kobb. Non menm. Ok, so se travay liye. So mpase ke, mpap wala yon ke mbwa di mal de young man, she's my cousin. Nè pot lan yon jbezoun, mpap toujou labouni. Of course men! Nde vwe, mwen de lon kou la wak son vwe pou mwen mpap tan ni finin. Ndè gen lè tou fache? Mpap fache pou ki sa? Mpap fache pou ki sa? Ndè gen, ndè gen, one nation. Oui, mwen mwen bie konta, mwen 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 m Mwen si l bezon et doul pa, bezon peri lem nou. Mwen se di, deske nou fel pase mizel, apren pou l travay pou kondi, l prodwi, l fè tout bay pou kondi. Mwen so, epa mizel ye, se <hvadka> travay <traffic> li ye. Yadou len haro fèjt. Mwen so, demdou bagay. Non, mwen se kon ki yon pou l fèjt deja. Se jous, chita la, ken beznen ananmen, e bit kom se, kom vwe l ale, vwe l ale, e bit be patient, and then you get it. Mwen bayan pou l eman sa mabel, I okay. love my cousin man. Se yon nan piti ke mwen reman pil. Mwen se, Ki futurin kon tan reme fe, ki wap bat pou fe, kon pou korealize fe toujou. <laughs> bon, basi gen ge, moun ke m aposhe pou fe futurin, deja ki, ki toun mwen down. Bon, bo, ki jous pa yon pon telefon mwen menm. Ou, oh, bom de dwa. Ou, a monshe. Ou oh, be bom yon. Am, um, bon. Ha, ah, nan, mwen bal kreye fanatik. Non, mwen bal kreye. Bif, mwen bal kreye bif. E pa bif, Jebis, gen de akizasyon fe, foka barob li. E ba, nou m pa jous akize moun kon sa bode. E ba akize, e jous, m konen ke... Mwen right. konen ke... Mwa, panan se ton paje m konen, mwen nou dwa panan m a pale la e pi moun <laughs> <laughs> bon, <bah, émission> <laughs> <laughs> an di, ket, mse deri lè m pou fitren, pou m ba emisyon koutfil. Ou mwen pochè alboum nan soti, ou pou m ba emisyon koutfil, mè, mè, mè... Mè ke moun ou taré mè, ke moun ou, ou taré mè travay kou pou koutravèl. Oh, kyes, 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 kyes. Yes. Yes. So a ou nivou de vokal, ou nivou aranjman mizikal. Mwen um, panse ke, mwen panse ke, on Jebis Jebiri tap, tap nice. Mwen panse koule sa tap bon. Yeah, mwen panse li tap bon difir an koule. On Jebis Jebiri, mwen panse li tap nice. Um, ki san kon, ki eson kon mwen panse. Will il... you let Jebiri produce that track or you have to do it? Ah, stupid. Whatever. Jebiri deja Jebiri. Mwen pou ki sa mbo ko jwen Jebis son, tu akon lot moun... Mwen pouk ou jwenon moun kom si ki dim, bon nou ka pwete jwenon ni ki je bit stou, but, parce ke, bon, mwen pouk ou dim kon sa moun traklavine mit sou li, mwen travay sou traklop moun deja, mwen sou sa. Ok, men, takou moun pot dou son chaknet, jwaj as bezwen. Mwen balage pou lè anvel, men fol sonè biye. Nou pa ka pren risk. Nou pa ka pren risk. Mwen wap vle fòm et mè la dal? Non, mwen pa bè jè mè la dal. Bon, Power Surge, denye müzik la, feme, deje m feme, an avek la, son bel ti müzik yè. Anpwen, elè ou soti la, mwen di, ok, pa gen problem, mwen la dal. E se pa mwen kipo djwe, mwen jòs bay mwen chè ti ti ide pa mnen nan san spa, mwen apwe sa, mwen chè travè trak la, mwen pa gen problem avèk sa. Depi trak la bel, m pa gen problem m ap fitche. Depi l make sense. Depi l make sense. Pase ou konen, ou pa ka riske tou. Pase gen moun ki brad sou bon. Sa je bi smet deyo la. Ou an apre sa venye, you still careful. Ou still ap manje a rebo. Ou pa antre doat. Po ki sou... Pa antre doat, nan ki sa. Takou, pou mwen men nan sas fitchwe yon nan, m sati ke ou telman be careful, ou telman pa ap li fe kourate mizikalman,

Fò jist... Bode, se karyo liye, you just don't wanna... Ou ba li fèk ou ati na karyo. Ok. Ou ba li fèk ou ati na karyo. Se karyo mizikal mwen liye. Pase lem fini mgon mouman ki mbral kampi la, mwen li do pal pasou stèdj ankon, anpi son lot atis ki mbral pòdjou. Ok. Ote kwen yon rekond ki te rele J.M.I. rekond? Est-ce te relevan? Est-ce se sel ou mwen mwen la den? J.M.I. toujou la, mwen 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 kyan ba J.M.I. Mem gen lot atis ke mwen, ke, ki, ki, ki pral, ke m komanse tra avansan ma veyo, m boko mm -hmm. ka di noyo pou konya, men m pase kem kem balmete. Esko apri tan, when you, when you on, your, on, on the verge of fading out, ou bien leko pasou sa ankor pou produ lot moun, pandan se tem pase sou fel, pandan on hat, pandan on la, on kolaborasyon lot bagay, se tou di bon, metel moun m prezante nou la piv da sep, m brel fel mwen, mwen, konsa, m brel prezante moun yo men, m pap jouss, map Ma jist gradualman mette moun nan nan biznis la. Ok. Pou kouwen, eh, gradualman bi mette lèm pi koun ya la moun nan jist pase. Si. Pase si mwen pa, al prezante yon moun nan biznis la kon sa, artist development lan prempil. Okay. Ou developpe yon artist li prempil tan. Sou sou pa ese ou mèm bay artist lan boost, li mèm pou lej apay pou moun di, oh, sa se ti biti ki te, kouwen, avèk jebi san, kouwen, ta go right now, m, my son mwen komanse bal boost. Gita konen, nden ta konen, le gen 12 an vase, m hey, ap gade foto Rinaldo avik Oubert ou 14 an, 15 an. That was already involved. Imanjime. Bout si <laughs> men se ap domi nan chok lontan, bout papa yon tout kote l basse, l basse avè yon. Eksaktèman. E sa m ap alou de travè la, e biti. They, they put a lot of work. E sa lot of work. Gen moun ki pou jist pa wè travalan, yo jist wè suksè, e bi yo di, kom yo, kom yo fè suksè, anbe san misye. Ou kon, konmye tan mde fè? Tem zon bagay. Nan ti bout kalam tabite ya, pa semen, chak semen, mwen achete, yon chache pen, se si m bagon ti bout kalman bala, yon galan ji wouj, yon pa ken nou dozyo ki gen sis la dan. Men man jen pou semen nan. Des fwa m kon pa menm ka peye dam nan kemte 2-300 dola pou met al... kaya al... la. Des fwa m obbjye ferme tetman nan kaya la. Mwen tan lel al domi. Mwen febriyo kon wala kame. Oui, oui, pou mal mache de yo a. Pou mal pon ti bagay. So lem kwa man se fe bit. Mwen bae, mwen kwa man se fe bit müzik, mwen kwa man se bae, mwen kwa man se travay. Mwen ma fe kob. Le sa kon sa m fe? Mpeye l 3 mwa al avans. <laughs> Wow. Konya m fwe Dam nan di m pat konon anon nan lakwa kon sa <laughs> Konon pa vle gidele Konon telman mache nan lakwa Pasou badwe Men konya ou non men me ou, ou de fe, fe sakrifisa debi nan lakwa Sakrifis Sakrifis M de kon m de komanse M de komanse di kon le Gon atis ki vin, vin lakwa mwen On ti atis ki fe kap vini E pi di o atis apon kon blow up matres M di ye yeah, pase apon divos nan m pat ganyen Som kon blow up matres Ateyam Ouè, ouais, se blow up, on pren blow up bed yo, se sou li m kouché. Se sou li m kouché. Bwode, ouè ouais, le bagas a degonflé nan mitan nan nwit lan. Lò le ve den maten, wapman le mounse so ofre. Pe lè le degonflé, wapman le wap dormi. Wap dormi, e lò le mounse di tout kwa. Aprez a mwen se trave, m achete yon futon, yon ti futon ti bagi ouve yo, fèmè yo pou 80 dola. Moussou je sa jusqu'a prezant. On kompren? So, so, Koun ya lam mparet nan Google mtape J-Beat, Poum! It's the work. Okay. So, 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 si nou pa pren sa kon mwovet an motivasyon, sa vle di whatever sa nou vle fè nan la vinyan nou ka toujou fèl, just never give up. Pa jan mpoze di, a, ah, trot mize, mwen chè mbra l travay, de, de job, e pi, wabay, pan, non, fotej fotej travay nan sot. Pan nan sot, mte kon tit job ki mtape travay tou, Le mwen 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 job la strisim. Mwen ki te lende mwen fè mizik full time. Kon denye fwa ke mwen ponche. Mm -hmm. Kom si al, al ponche ansama avèk. On blan. Mm -hmm. 2000. 2008. Who give you your, your first big break? Kenny Demang. Avèk All I Need. Kenny Demang, All I Need Is You. I don't wanna be with nobody else. All I need is you baby. Yeah. So sa vle di... Sa vle di, se keni ki te dekouvri, msye di mwen mwen mizik lan, mwen le pou podjil. Mwen ba bezon fany, podjil, podjil mwen, mwen mwen chante. E pi msye vinil chante mizik lan, e pi mwen fè mizik lan de A a Z, mikse mizik lan. Tout bagay net. Tout bagay net. Apo sa msye vinil tan den, e pi lale telefonil, lale alan kave. E pi alan kave, vinil mwen fè dou la tèt opye, kendo de stomi, baou. Mwen fè mwen fè dou la tèt opye, baou. E pi mwen mwen kote amte de... Gon patnèm de geyerèm lèm lèk, di mi yon Yo mbezon ti bit lèm, di mi chè, mgon mizik n da fè pou toksik lèk, lèm mami me koute, mèm mka bo bit lèm. Di mi chè, a, di mi chè, a, mbezon a la choumba lèm, bon moun 150 dola, mba baoul, e mbave do travè li. Ki es mchè, mwen enji, ou se sel fi ki fèm konsekre la vi, bon non. mizik machè. For 150, <laughs> oui, <one>, <laughs> <laughs> oui 150, 150 dola ou fè nè, oui, epi koun yon travè mizik lèm. Ve no jizi ki se la, koute ke mwen mizik la. Pas si mte bezon soti, okay. lor gen gwo bode mwen rangu you wanna come out. Pa gen yon pa fe, eh, men mkote a, mkote a oui, kou f... se. Koute ke mwen vay ma a men. Oui, epi koun ya la, jè mwen ap komanse relem, relem, relem. Epi gwo mwen ki di, bwishaka vya mwen de mwen, mdi, oh, sa bwishaka vye fem. Pa fe mwen kriye, oh, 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 oh. oh. Muzik um, Carry Me, epi mkote Alan ah, Kave di Zen, Zen pte preske kaze, epi zi denye albom Zen sou, di monte yeah. an ba, baou. Muzik feri, apre sa mjus, whatever sa m touche apre sa, se chak chak, lem al nan klub lan mjus we, muzik JB Tap jwe. But mtravay, mpa jous leve, mkwa ntok nan nwit la ma panse, ma panse, ma panse, because fok kreye.

Ouè ouais, kredi? Mwen kon mwen kredi wye, wè ouais, ouais, mwen kredi mwen 7 plus. Nom, non mwen so, 7, 7, 7, 6, 8. Ouè, ouè, sa mwen de di, wè msye, sinbe jenè pou t bagaj chè la, msye katran don di <laughs> <laughs> le, li pou mwa chine. San l papè yon do la, msye, cheke Wilfrid. E ba son <laughs> check it, check it, <laughs> non, travail, de fè. Non, ou travay, ou travay. Cheke Wilfrid. Ou mwen touchoun. Pase, e fòt di fanatik yo mèsi, base se yo mèm ki konsome yo malgre... Souvent, il y a des gens qui critiquent, mais qu'il y a des gens qui ne sont pas là, ils dansent là quand même. Oui, oui, non, nous travaillons du pour ça. Nous travaillons du pour ça. Et nous continuons de travailler, nous disons des fanatiques, merci. Et, et, et tout ce qui nous aime, nous, nous, nous cherchons une façon pour nous de revenir à nous. Mm -hmm. et, et ça qui nous aime, nous à plus. Et, et, et merci pour le support, parce que dans le moment où tout passe, nous avons déjà un peu de support. E menm nan deni mizi ke m la ge a m ka we sa, bon bon, m bon ba e sa, m gen ne pot, m ba plus ki 150.000 vi. Mati ya m? You mou? know, oui, sou so, so, so YouTube deja nan, nan, nan 5 jou. Ok, so, et, et, mwen nap mache, nap travay. Okay? E avataj a ja gen yon loson atiswe, tout moun simpatize avou, tout yon asyon. Mwa sou travay pou yo. Mwa sou travay pou yo. Pas qu'il y ait des gens qui été à votre jeu. comme Jazadur de retour pour booking, quand il si, so -si, y pour y aller pour booking, il est en contact avec Et puis, nous avons jouer samedi à la Champette champagne et nous avons encouragé pour aussi pour sortir, pour aller si bon Pas qu'il y ait que qui ont été connectés pour vous et qui ont été jusqu'à présent, force et courage, parce que nou à nous ne pouvons pas continuer à prendre 100%, mais quand même avec courage et force, bon de après, nous avons mis des souffles nous pas qui moi y a eu ça bon j ma map dit tout le monde la meilleure façon que nous connections c'est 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 la première fois dans instagram moi j'ai besoin d'un instagram facile et puis vous avez besoin de moi email à dès c'est um, jbismusic en theme à gmail.com vous mm -hmm. so, uh, comprenez mm, et puis quand il y a yeah, là vous cassez de moi ouais et jbismusic en theme à gmail.com et puis um, Sa se mgon nime ou loutou. Ouye, talè, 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 mwen chouke. Ok. Mba, mba, mba. Li nime ou ase, li nan isou page Instagram natou. Ok. Am, um, mwen se mde kajon li bin apit laban nou. Am, mwen li pake. Ok. Se 708-762-32-89. Mba, li ankon. 708-762-32-89. Ok. Ok, sa nou gen, nou gen woun moun kom si ki temporeman ki repon telefon nan. Ye, yeah, ki repon depi wè li. E bin apjen jbeatsmusicentertainment at gmail.com. jbeatsmusicentertainment at gmail.com. Anpwen bon, nou, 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 nou jwe nan mayaj, nou jwe nan tout kote. <laughs> Jemit kontine de ravay mm -hmm. Nap ton album nan E nap ton prochen Fek komanse E nkoun nou pa non, non. pase Nap te avay Nap te avay an pil la so, so just stay tuned E m, m garanti nou, nou pa p desu EZ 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 Music Jemizik, wek ap, kata jemizik de Delisha jemizik de Ou menm ki se meloman tan de sa Easy Music se yon nouvo platform distribisyon mizikal pou mizik ay sien nan Ote ou ka tan de mizik, ou ka telechaje mizik Ou ka sosyalize ou, avek lout moun ki remen men mizik avek Sak pi bel la, chak fwa tan de mizik sou Easy Music Se sipote ou sipote atis ou remen Easy, easy, edekitis Easy Music Pan bon, mwen ouais, Easy Music mwen Ou ka tan de mizik, telechaje mizik Easy Music Inscris-je au même pour un compte pour là. Allez sur easymusic.com, cliquez on sign up. Avec easy music, pour t'en des musique à go go.